Kisa m bezwen? Oh, Marguerite, is that you? Yes, yes, Monsieur le Président. Yes, Monsieur le Président. Oh, hi. Hi, Marguerite. How are you? Yes, yes, yes. Moi, it's me, me. Hi, me, Marguerite. Me, oui, oui, How are yes, you? Yes, yes. Oh. Of course I know you. You are the best Haitian comedian. Wi, Haitian, Haitian, wi, komedyen, komedyen, wi. Oh, you got them too. Yeah, I watch you all the time. Ah, m bon pilè konsa. Oh, hi, Marguerite. Wi, Prezidan Biden. How you doing? Wi. Wait, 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 Yes. Wait, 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 wait. Okay. Lè mwa, Okay. Rele, Pélissier ou Jean Feuille, to, ki yo di ede ankò, to help, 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 help. Oh. To help, to help moi, to help moi, wi. No, wi, you wi. don't have to call Wi, wi. Pélissier or Jofe. I speak That's it? Creole. Mwen pale kreyòl trè byen. Oh! Se sa k fè nou pran nan zen an. Sa k pase? Wi. Sa k pase, Marguerite? Di m sa k pase? N ap boule, non, sa, nan moman, gon bagay ki rele, se, yo pa boule ankò, se bwa kale. Kòman? Bwa kale. Bwa kale. Bwa kale? Wi, se sa, se sa. Oh, ok. Ou konn pale kreyòl? Wi. Men sa k fè nou mele konsa, lè w pale, lè w wè nou menm Ayisyen nou pale, w tande nou, pa bezwen tradiktè. Wi, wi. Ou gen kèk kesyon pou mwen? Wi, wi, m gen kèk kesyon, kèk kesyon pou ou. Bon, ou pa konn ki deblozay ou mete Ayiti la? Oh. Tout fanmi yo tèt anba kounya wi nan fanmi ayisyèn nan. Ou ouvè bouch ou, ou lage piyay. W ap tande m? Wi. Ou di ou lage piyay pou Ayisyen vini nan peyi a. Lè fini, ou di yo pa bezwen ale anbasad ankò. Yo mèt file yon ti papye pou yo. Pou y annik vini debake, yo pa bezwen ale anbasad, y ap vini fasil. Se pa de goumen ki pa gen. Fanmi ayisyèn yo, yo tèt anba. Gen youn ki gentan mouri ki sou kont la wi, deja wi. Se pa fòt mwen, se ede m te vle ede nou. Se ede? Se ede w t ap ede nou? Wi. E èd sa w te ka ban nou? Wi. Oh. Kouman fè se nou w ap bwote anba vin met nou isi a? Ou pa t ka fè sa pou ou pito? Ou pa t ka fè sa pito? Non, se ede m te vle ede nou. Se ede w te vle ede nou. Alò se èd sa ou te ka ban nou, pa vre? Ahan. Wi. Ou pa tande pale de Ayiti? Wi. Ou konn Ayisyen byen? Mwen konnen. Mwen konnen Ayisyen trè byen. Byen, ou konn Ayisyen? Mwen renmen Ayisyen konsa. E renmen w renmen nou konsa? Wi. Oh, ok. Renmen w renmen nou. Ou pa wè nan kabinè mwen an, mwen mete Ayisyen ladan l? Ou menm mete Ayisyen nan kabinèt ou a, pa vre? Wi, ou ka wè nan gouvènman m nan. Nan gouvènman w lan? Mwen mete Ayisyen ladan l. Ayisyen ou wè la pa nan rans ake moun non. Mwen konnen. Ayisyen ou wè la. Lè chan Desalin nan pran l. Lè l mete pye l atè. Gade. Nou p ap ka sipòte non. Mwen konn Ayisyen byen. Mwen etidye istwa Ayisyen. Kite chan Desalin nan pran yo pou wè. Oh. Yo pa bezwen konnen si w te blan, si w te nèg, ou sa tande a, bwa kale. Bwa kale. Men wi, yo pa nan jwèt non. E mwen k ap di w. Oh. Si w pa konn Ayisyen, mande, mande. Mwen konnen nou se yon bon pèp. Se renmen w renmen nou konsa? Wi, mwen konn Ayisyen byen. Oh, ou konn Ayisyen trè byen. Wi. Nan kisa, kouman w fè konn Ayisyen? Mwen konnen depi 1804 kòman nou te pran endepandans. Ah, ben bon, se vre. Ou si w konn Ayisyen? Wi, mwen konnen. Se sa vrè. Anben ok. Ann avan. Ou konnen nou pa vre? Wi. Anben, gon ti bagay ki di w, ki viv avè a, tande. Ok. W a gentan konn. Ou konnen nou? Ok. Ok. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ok. Bye bye. Au revoir, Marguerite. Se sa.